Gen de senatè ki reyaji la e ki kòmanse voye machin yo nan delè ke nou te fikse a, ki 15. Je dois féliciter la sénatrice Dieudonne Numa, ke nou menm, nou te konnen ke manda l pa fini lòt lè, manda l fini au deuxième lundi de janvier 2022. Se vre ke prezidan Jovenel li menm te antisipe e fen manda yo, nou menm nou pa t janm konsidere yo nou menm kòm de senatè ki pa t an fonksyon. Manda yo te fini pou nou kòm senatè au deuxième lundi de janvier 2022. E kòm de fèt, nou te ret tann ke delè a rive pou ke yo voye machin nan. Madame Dieudonne Numa a été la première et je la félicite. E okontrè, m te menm di Madam Dieudonne Numa, si l vle gade machin nan e ke je suis prêt à kite machin nan nan men li, se li menm ki te di non, qu'elle ne veut pas, paske manda l pran fen e ke fòk li remèt machin nan. E ankò yon fwa, m felisite li de kote li a. N ap di gen senatè Onondieu tou ki voye machin li retounen. E nou genyen senatè Larèche ki voye machin li tounen, a di le Grand Nord, jiska dat yo voye machin yo, tout machin ki nan men yo tounen. Nou di senatè Cantave remèt machin pa l tou. E nou genyen senatè Nenel ki voye machin nan rive maten an. E genyen senatè Willo ki poko voye machin pa l tounen, e l poko kominike ansanm avèk nou, n ap mande l fè sa ensesamman. Nou gen senatè, m pa konnen si m te wè non Salomon, m pa konnen, m pa konnen, e m pral verifye. Epi gen senatè Ricard Pierre, e ki li menm tou poko voye machin nan nan men ba nou, sa vle di le ministre de la planification de ce gouvernement. E nou mande li fè yon efò pou l voye machin nan vini pou nou au plus vite, paske on en a besoin. E sitou, n ap eseye rekipere tout veyikil ki genyen pou Leta e tout byen Leta an jeneral. N ap di n ap eseye rekipere tout byen Leta. Paske avèk la Cour des comptes, nous nous sommes mis d'accord pour qu'il y ait ce que je pourrais appeler un audit global de l'institution sénatoriale de 2015 à date. Se yon fason pou ke nou deja ap antisipe tout kote byen Leta ki apateni a Sena a ye, pou ke au deuxième lundi de janvier 2023, lè nou bwale, ebyen gon yon envantè de tout byen mèb e imèb Sena Repiblik la, avèk rapò sikonstansye provenant de la Cour des comptes, pou ke nou pa kite ankenn anyen Leta an dezòd. E n ap pwofite tou de la, pa la menm okazyon pou n di non sèlman n ap eseye rekipere tout byen Leta, men tout byen Leta ke n ap eseye rekipere an, n ap di e pa sèlman machin sèlman. N ap di e pa sèlman machin. N ap rekipere tout byen Leta. Sena lib pou ke, menm jan w wè m te fè toutalè a, pou l ta di yon senatè, si l vle, si l swete l, si l di senatè a, si l vle kenbe machin nan, nou te ka di l kenbe machin nan. Dayè, on avait demandé au sénateur, à la sénatrice Dieudonne, pou li kenbe machin nan si l vle. Se li menm ki deside pou li pa kenbe l. Kounye a la, nou menm, nou ta gen dwa rete tou. Li di non, li pa vle kenbe l. Nou di trè byen, pa gen pwoblèm. Se li menm. Le sénateur Larèche remèt machin pa l tou. Oke? Li remèt machin pa l. E nou genyen senatè Latortue. M di senatè Latortue, si l vle kenbe machin nan, li mèt kenbe l, men m pa kwè ke misye twò. Ekoute, le véhicule, se le véhicule, jounen jodi a, se a nou menm, nan nivo Sena, pou dispoze de yo. Oke? Alò, nou byen di w ke nou te di senatè Dieudonne, si l vle kenbe l, kenbe l, li menm ki pa vle. Tou kòm nou gen dwa di, nou mande senatè Youri, nou di senatè Youri retounen machin. Li te gen 2 machin nan men li, li gentan voye youn vini deja. Li rete yon lòt nan men l, mwen di l kenbe l, m pa menm kwè misye twò enterese kenbe l. Ok, men dayè, Gracia rapòte m maten an ke misye ap voye machin nan vini. Ok, li gentan di m ke l ap voye machin vini demen. Ok, genyen lòt byen ankò ki apateni a Sena a e ki deyò. Pa egzanp, ou konnen ke nou gen Dèlko ki nan men senatè Ricard. Pou lè n ap fè envantè a, fòk senatè Ricard pot Dèlko a vini. Minis plan. Minis plan. Li pa ka kenbe Dèlko a, fòk li voye l vini. Ale, fòk li voye Dèlko a vini. Jiska prezan, Dèlko a nan men li dan lanati. E fòk nou envantorye tout byen Leta. Jeneralman kèlkonk, Fòk tout byen Leta rantre. Ok? Silvouplè, silvouplè. On essaie de récupérer l'ensemble des biens du Sénat. Oubyen lokalize yo. Si dèlko a nan men ni e ke l poko pote l vini, li gen dwa toujou di nou ke dèlko a nan men ni e ke l ap pote l vini nan tèl peryòd done. Men fòk li di. Li ka toujou ap itilize l, se pa kòm se li ka toujou ap itilize l. Men fòk li, se pa yon pwoblèm, men fòk li di kilè l ap pote l. Fòk li di kilè l ap pote l tounen ba nou, paske nou pral fè envantè tout byen, meubles et immeubles appartenant au Sénat de la République. Ma position est claire. J'ai demandé aux sénateurs, tous les sénateurs généralement quelconques, ki genyen, oubyen ansyen fonksyonè palman an. Pa egzanp, le doktè Rony Gillot est décédé. Li te sekretè jeneral Sena a. Li te gen byen Sena a nan men li. Madanm ni voye tout byen Sena a ki te apateni a Sena isi a. Li menm voye laptop sekretarya jeneral Sena a vini. Paske l konnen se pa byen pa l, se byen Leta. E on laptop ki achte au nom du Sénat de la République, gon chèk ki sòti pou li, e lò Kou dè Kont vini, li pral verifye pou l di gen tèl kòb ki te achte on laptop, kot laptop la? E nan nivo sa a, lò Kou dè Kont pral fè ankèt li an la a, ou wè, nou tèlman poko fin rekipere byen Sena a, ni lokalize yo pou konn kote yo ye avèk sètitid, nou oblije maten an voye yon lèt bay Kou dè Kont pou di li ke li ba nou anviwon ankò 2 semèn pou nou kapab konpile tout dosye nèt nan 40 oubyen 70 bwat katon ke nou pral ba li yo, pou l kapab asire l ke tout bagay li fèt an bòn e di fòm e ke odit fèt an bòn e di fòm. Écoutez, je suis actuellement président du Sénat. Se vre ke mwen menm, odit mwen ane dènyè, Kou dè Kont gentan fè li, yo ban mwen rapò favorab mwen, m gen dechaj mwen sou kesyon an. Pa gen pwoblèm. Byen ke m pa oblije genyen Kou dè Kont ki pou deside sou mwen. Se Lasanble dè Senatè ki gen dwa deside sou mwen. Men m pran la prekosyon kanmenm pou m pran yon enstans Leta pou m fè fè odit la pou asire yo ke jesyon m kòrèk. Men m ta gen dwa deside otreman, paske si on a yon sètifika de décharge à remettre, se pa la Cour des comptes ki pou bay sètifika de décharge a yon prezidan Sena oubyen a yon kestè Sena. Se le bureau du Sénat, l'Assemblée des sénateurs ki deside sou ka l. E lè sa, une fois que Asanble a deside, ebyen le président du Sénat signe.